Ki an fin lekòl, n ap sezi. Sa k pase? Lekòl n te ye a pa t gen baryè. Pa t gen baryè. Sa vle di pa t gen pòt. Klas yo pa gen pòt. Premye ane m annik fap, dezyèm ane. Twazyèm ane. Katriyèm ane. E lè yo veye m, yo wè m nan filo. E pa pase w pase vre. E pa pase w pase. Se annik janbe l al nan klas yo. Mesye, avan yè, gen yon dam ki fè yon diskisyon avèk mari l bò lakay la, mesye. Ou pa konnen ki pase. Nan fè sèks, o o, nan demen, fi a al lopital. Lè l retounen, kisa yo di l? E dechaj mari l wi ki dezidrate l. Se pandan w ap di sa mesye, peyi a yon peyi tèt chaje mesye. Mesye pou yo lage 2 pè, se 2 bandi yo bezwen, yo oblije al lage mesye. Kòman w ka konprann sa menn? Afè vòlè k ap regle. Yo, a gen la ti mesye. Sa k gen la menn? Ah, prese m ap prese la mesye pou m sot Pòtoprens la mesye, yon bagay ki rive m wi mesye. Sa k pase, sa k pase w menm? Yo, m rive menn, gon bandi menn ki rale zam nan machin nan menn, li ban m 2 bal nan je mesye, li ban m 3 bal nan bouch wi, epi m kwaze bwa m ap gade yo mesye. Je w la bouch ou la, nan Konsa nou vire nou kite w. Ah mesye, sa n fè la? Ah bon, kite m nou kite w.